Nou salye w, nou di w byenvini. Sa se rezilta tablèt la, ok. W ap wè l la. Sa se rezilta tablèt la. M kwè ki p ap deranje w. Ou wè jan nou kouche yo la, ok. Sa se rezilta nou te pote pou ou, ok. Ke m swete w al abòne avèk paj la, al ba nou abòne. Al pataje yo, sa fè plizyè videyo tablèt pistach nou pote pou ou. Konnen, pafwa nou renmen manje ti tablèt pistach la tou, nou menm nou prepare l, ok. M kwè ke w ap ba nou pataj, ba nou abòne, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, al abòne avè l, ke m swete Bondye ap beni w. Chak grenn zanmi, nou renmen w, nou apresye w, ke Bondye pran swen w, ke Bondye beni w. Toujou ede nou pataje videyo yo, toujou ede nou konpati. Essa é uma padola de amendoim, uma padola para toda pessoa que precisar, que conhece fazer a padola. Só uma padola amendoim eu faço hoje, tá? Toda pessoa compartilha para mim, por favor. É muito bom, eu botar muita coisa, eu fazer com leite. Eu botar canela, gengibre também. É muito bom para toda pessoa. Pode compartilhar para mim, por favor. Pataje pou nou. Nou mete jenjanm, nou fè l avè lèt, kanèl. Nou mete, nou pa mete zès sitwon, men nou mete jenjanm ladan. Ok, mèsi anpil. Tchaw, tchaw pou yon lòt videyo.